Prezidan Jovenel Moïse. Jodi a 7 jen 2022. Jodi a fè 11 mwa depi yo asasine w. Mwen chwazi ekri w lèt sa a. Se pa pou m detounen w sou wout ou, men se pou m fè w konnen kòman kè m ap senyen. Kè m ap senyen paske w te toujou di m aya pa plenyen, ann aji. Prezidan, mèsi paske w te fè m kwè nan vizyon w lan. Mwen pa regrèt ke mwen te fè 22 mwa kanpay avèk ou nan tout rakwen peyi a. Mwen sipòte tout pwojè w yo nan palman an pandan 3 zan. Prezidan, pou ou, mwen te pote non kidnapè paske mwen t ap sipòte vizyon w lan. Men jodi a fè 11 mwa depi kriminèl ki te fin asasine karaktè w yo mete w kouche. 11 mwa depi tout zanmi w yo jete w nan poubèl. 11 mwa depi w ale, epi pèsonn pa mande ki kote pwojè w yo pase. 11 mwa depi nou pa tande pale de kouran 24 sou 24 sou tout teritwa a. 11 mwa nou pa tande pale de kanal irigasyon Kafou Jòf Ansafolè. 11 mwa depi nou pa tande pale de kanalizasyon, de koperativ peyizan Latibonit, de ponp irigasyon yo. 11 mwa depi lajistis ap fè lago lago ak yon ankèt tèt anba. Nou pa wè si nou tout lèd? Wi nou tout lèd lè n ap gade lajistis ki pa menm ka kòmanse yon ankèt sou asasina prezidan peyi nou, lè n ap konstate ke se blan k ap fè kòmsi y ap mande jistis pou prezidan Jovenel, se chat k ap pwoteje rat. Nou tout lèd lè m ap gade kòman tout klas politik lan pa janm pran okenn inisyativ pou mande jistis pou ou prezidan. Laprès fè silans, egzekitif, pouvwa jidisyè pa di anyen, Sena rete la l ap gade, etidyan, peyizan, atis yo, sektè fanm, legliz katolik, legliz pwotestan, sektè vodou, zanmi Jovenel, nou tout lèd. Nou tout fout lèd. Lè m ap gade sektè prive a ki fè silans devan lanmò ekselans, dyaspora, dwa de lòm, jodi a fè 11 mwa depi n ap bay tèt nou manti. 11 mwa depi n ap krache sou kadav ou prezidan epi anyen. Epi anyen! Paske prèske tout asasen dirèk ou yo ap sikile lib e libè. Prezidan Jovenel, 11 mwa apre yo fin asasine w, yo kontinye ap mete nou deyò, depòte nou tout kote nou pase nan mond lan. Nou kontinye pa ka dòmi lakay nou. Timoun, granmoun, fanm ansent, andikape, yo tout ap kouri anba bal pou y al pran refij yo sou plas piblik. Prezidan, ke limyè vizyon w yo kouvri peyi a, ke lanmou w pou Ayiti anvayi kè elit nou yo. Moman rive pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou jwenn yon bon antant k ap mete Ayiti avan. Jistis. Jistis. Aya! Aya!